Bèje, chak fwa m chita, m ap panse a lavi a. Richard? Bagay la di w, kolonn timoun ap kouri nan lari a toutouni. Monchè. Sa k ap dòmi nan lari. Adye. Lavi sa ou pa ka pa reflechi lavi sa. Lè m kalkile, n ap rive yon lekòl, wi. Pou nou ba yo lèvansyon, paske nou konnen nou te gentan fè yon ti kou nan lise a. Sa bon anpil, wi. N ap rive yon lekòl. Ti kou sa nou te fè a, bon paske gen anpil timoun yo lage nan savann nan, yo pa ka di menm la menm. Sitou pou tonton Toulimen, li gen kolonn ti fomi. Pakèt timoun. Depi lè madanm li fin akouche a. Ah, miche ap pase yon mizè, wi. L ap pase yon kalamita. Miche nan rivyè mwen ap kenbe ti pwason. Wi. Kòm nan nouri ti pwason y ap kenbe bèy. E timoun sa y ap fè, wi. Se kon lavi sa pral ake nou. Lè fini tou, miche, gen de lè fanm nan pa vle pran ki lòtèy. Miche ki pran ki lòtèy. Wi. Li fè tout bagay yo nèt, wi. Li fè twalèt a madanm ey. Ou pa Toulimen fini nèt. Lòt jou m veye, fè twalèt a madanm ey. Wè. A dwa drese djòlò. Se sa. Ah. E nou pa chache tatou a, ou konnen. Ah, ok. A di, gen de lè bouch ou vire. Non, depi lè m fè m klik, m konsa. Eh, ok. Kiyès nou ka pwofesè nan lekòl la? Non, monchè. W ap direktè. Ah, je suis directeur. Ah, m ap vini dèyè w. Lè sa, konsa, m ap ye. Non. Li pa itil, li pa itil, li pa tèlman renmen konsa. E apèm? Lè w renmen konsa, ou fè m vle gen dòmi. Ah, a di kou la. W ap rete sou stil. E ou ki sa w vye nan lekòl la? Ben la ka man goumen, wi. Mwen kwè, papa, jan te la, mwen fè lè. Ey, kouman n ap rele lekòl la? Monchè, lekòl la pou rele. M te vle rele malfwendeng. E sa, e malfwendeng nan bouch a m byen. Ey, lekòl malfwendeng, lekòl, se si lekòl, direktè pa itil, malfwendeng. E sa, fò nou ta fè yon biwo, nou pou nou mete lajan, paske. Non, wi. M pa kite lajan nan lekòl la, vòlè kase. M pa kite lajan nan lekòl la. Epi fò, an nou fè yon ti chita la, petèt de twa moun ka pase la. E sa? Men djòlò tonbe, plak dan tonbe. Nou ka chita la epi nou ka toufe yon moun. Monchè. Nou ka koumanse ap bay dedikas. Pa itil, direktè. Wi. Lekòl, lekòl. Malfwendeng. Non, se bòs la ki mal soude ka tue m nan. Lè li mal soude, paske lè m prale pòf la, e bon, bon, di bon, bay konsa. Wi, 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 bonswa. Eh, silvouplè, gon nouvèl ki cho, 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 cho. Cho, cho, cho la. Ou konnen? Pale m non, di m ki nouvèl. Men si n ap viv nan ti peyi cho. Aha. Ki ta wè li se dife a. Ou konnen, eh, mò prese vre, wi. Wa, eskiz mwa. Peyi. Ki di, ki di? Ki chè? Mwen pa vle dife. Men pou depi tan n ap di m nouvèl sa, epi nou poko ka ban m. Ou konnen, m wè twòp timoun nan savann nan, mwen pral fè yon lekòl. Ok, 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 m ta renmen sa. Mwen pral fè yon lekòl. Konbyen timoun ou gen? Mwen m gen 2 pitit, men pase mwen, m ta renmen mete yo nan yon bon lekòl. Ki gen edikasyon, dekwa pou timoun an m demen, pi itil tèt a, e sa m ta renmen. E sa, se depi lè piti pou nou pran yo. E kòman, di m ki aj nou pran nan lekòl, pase mwen m gen plizyè ti, m gen plizyè aj bay. Mwen, se mwen menm ki direktè a, se mwen w ap pale avè, wi. Ah, ok, mèsi, m byen rive. Ah wi, timoun m bezwen nan lekòl la, timoun 100 tan. Ale timoun 100 tan m bezwen nan lekòl la. Si w gen timoun 100 jan, tou ka vin ak timoun 100 jan. Wi, ale timoun sa ap gentan pran. 100 tan ap gentan pran. Mwen ki granmoun nan m poko gen 100 zan. Epi yon timoun piti m fenk fèt pi ta gen 100 zan. Non, timoun nan depi fèt, depi fèt direktè. Ah wi, 6 an, 6 an. Ah, e sa? Ah, ben ok, pa gen pwoblèm, m gen yon 6 an, m gen yon 10 an. Ah, ou gen 100 zan, se pou 14 ane ye. E 100 an. 14 ane ye. Ah. Timoun 14 ane. 100 ane. Men an palan de sa, esplike m, di m kòman lekòl la ye, kòman y ap fonksyone, ki inifòm, kòman, ki jan pou m vin ak timoun, èske n ap bay inifòm, èske n ap bay liv, esplike m kòman lekòl la ye. Non, lekòl la rele lekòl malfwendeng, je suis pas utile, direktè nan direksyon. Lekòl la tou sekretè, se lave je malpouwè. E li moutre timoun yo byen bon. Epi inifòm nan, inifòm nan, paske peyi a gen twòp san k ap koule. Inifòm nan, inifòm wouj. Èske se nou k ap bay koulè? Èske se nou k ap bay inifòm nan? Wi, wi, wi. Men malfwendeng. malfwendeng. Mwen lekòl sila, m pa renmen tande non malfwendeng lan. Mo malfwendeng lan, m sezi. Non, se tit la, wi, tit la ki malfwendeng. Non, si jwenn inifòm, fò m twal sa tou, wi. Tit la malfwendeng, lòt la debachi. Ah bon, mèsi bokou. Lekòl sila, genlè m p ap ka mete pitit mwen. Non, yo montre moun byen, wi. M p ap ka, non, mèsi bokou. Lekòl sila m p ap ka mete pitit mwen ladan, m pa vle pi malfwendeng, m pa vle pi debachi. Mèsi. M ap separe liv, m ap separe valiz, tout bagay. Mèsi, madanm. Ou va mete pi fò yo ladan. Lave je. Oubliye, ou pa ditou, pa ditou. Ou kraze biznis la, ou gentan pa, ou ap revoke moun. Se ou ki pou gen karès. Pou fè moun nan vin a mwa, vin a mwa. E sa, inifòm kaka jako a bon tou, inifòm kaka jako. Ou pa ka te ouvri don di sa. Mesye. Lè konpè Toulimen, Toulimen pase la. Mesye. Lè Toulimen pase la, m ap di, ah, misye ka, bouch li cho. Ah, e sa. Misye ka drese fanm nan. Li ka fè fanm nan vin a mwen ankò. Ah, djòl ou toujou ap vire. E pou sa w ap pale, w ap kraze lekòl la, wi. E pou sa m di w, ou te kraze biznis la. Non. Se pa sèlman kraze biznis tou. Bay manje a, fò nou fè mwayen pou nou bay. Chak timoun, nou kite yo vin vye manje menm. Paske gen de lè direktè a grangou, m ta pase wè yo. Se vye manje sa ap di la. Tout sa yo ladan, tout sa yo ladan. Fò nou pa fè mwayen la pou nou pase wou ladan. Oh, mesye. Mezanmi, papa. Kòman Toulimen? Monchè, frè mwen nou la. Ah, nèg pa gentan menm. Monchè, nou pa la. Salut, granparan. Sa ka fèt, gason? Si byen. Mwen se nèg la te vini. Ah, si moun gen levanjil, wi. Monchè, bon, si moun nou pa ka fè nasyon imen, ke gen kèk ti prensip fò ba timoun nan, ah, se sa. Grandèt. Se a gen levanjil. Monchè, sa k fè m plis mal la, ti nèg la ap se grann ankò, ou kwè se jis Pòtoprens m pral voye l ankò. Adye! Pou m wè si ta va aprann kèlke choz de li. M ta wè follow la, wi, m ta wè follow. Sa nou genyen? Se apèn n ap pataje yon ide la. Ba direktè pale. M ta wè follow. M fout bon, m gon mesye cho, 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 cho. Kisa genyen? Sa genyen? Mesi peyi a cho, ki nan yon dife ye. Pa fè m sezi non, pa fè m sezi non. Pa fè m sezi. Sa genyen? M gon lekòl m ap monte o pye la. Mèsi Jezi, mèsi papa mwen. Se lontan timoun yo ap sifri isit la pou yon lekòl jis Pòtoprens. Lè w priye a di ti Jezi. Mèsi Bondye, jis Pòtoprens m ta wè bolotcho lekòl. Se nan emisyon nou te pase la. Ki jan de lekòl la, ki jan lekòl la, ki non lekòl la, ki koulè linifòm la, èske nou bay liv, èske nou bay kaye? Lekòl la rele Malfwendeng. Oh, pa bay non sa. Paske mwen menm, non an deja fè kè m sote. Paske pou jan peyi sa gen malfwendeng andidan, pou nou fè yon lekòl, pou nou rele Malfwendeng. Non, non, misye, ou konnen y ap prale, mwen ki direktè lekòl la, kite m pale. Ah, sa se ou ki direktè lekòl la? Wi. Ah, bon, ou se patikilye ou te genyen? Wi, misye se yon patikilye. Natirèl, frè mwen, ki non lekòl la? Lekòl la rele lekòl Malfwendeng, je suis pas utile, e direktè nan direksyon. M tande non. M tande non. Men, si se mwen ki te nou, m pa t ap bay non Malfwendeng. Paske mwen menm, pou jan m wè peyi sa deja ye malfwendeng la m p ap renmen. Malfwendeng la pa twò non an difisil non. Kòm tou se e nou k ap fè lekòl an nou, se pa mwen pou vin, se pa non pwoblèm nan. Li gen manje wi. Y ap bay manje. Li gen manje. Ah bon, bon, bon. Si moun nan wotè sa, nou pran yo, konprann, nou pran yo. Moun m bezwen nan lekòl la, moun 100 tan, timoun 100 tan. Mezanmi! M bezwen nan lekòl la, 100 tan. 100 tan. Sa vle di depi moun nan gen 100 tan li ka vin lekòl la? Wi, 100 tan. Direktè, timoun 200 an pa mal. Se timoun sa a bon tou. Enben frè mwen genlè m priye pou grenmèsi ti nèg sa a, vye timoun sa poko gen tout laj sa. Y ap bay manje, y ap gen manje. Wi. Y ap bay manje. Wi. E sa y ap bay ankò? Chak elèv ap twouve yon bout sak. E sa? Yon ti bout sak manje pou yo manje lakay yo. Wi, wi. Premye repa a, ou konnen. Papa, se lekòl sa m t ap chache. Poukisa? Paske gen manje. Mezanmi, pa, sa vle di w ap aprann byen la. E kisa m te di w? Mesye, wè timoun nan vrèman, gen lè timoun yo vle aprann nou kèlke choz vrèman. Yo grangou. Kòm de sa, Jun, kòm de sa, Jun, m ap bay mò a ka grenn misye. Wi, ya bon. Ya di pou timoun nan aprann. Non, sa, nou pa gen pwoblèm manje a nou menm. Sa vle di ke timoun nan vrèman li vin lekòl la, li trouve yon ti bagay. Epi, inifòm nan, se konn a direktè. Ki koulè linifòm nan? Paske n ap viv nan yon peyi twòp sa koule. Ah, sa vle di vrèman, inifòm nan wouj. Ou ka pote inifòm kaka jako tou. Si w jwenn fanatik yo, yo Wi, wouj la bon. Antouka, frè mwen yo, m byen kontan. Men èske gen legliz nan lekòl la? Paske legliz la, nou pa ka kite dèyè tou. Non. Pou timoun nan pran bon lenfòmasyon. Gen timoun ki maledve paske yo pa konn pale toujou. Pa gen lamisyon. Non, non, bagay sa yo rete an kalkil. Paske legliz la, li enpòtan. Bon. Eskize m. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ah, on lòt bouch ki rele mwen. Pa gen pwoblèm, palman, ou mèt palman. Twòp vòlè, wi, e pou sa m mete l la. Wi, se nou konnen peyi a kòman l ye. Monchè, oditè a ka kontan koupe, wi. Alo, alo. Oh, wi, se direktè Jeswe wi, bay ti lan direksyon. Wi. Pa pran liv a timoun yo, pa pran kreyon yo, ke pa mete yo dedan, y ap gen manje. Wi, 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 pou vin enstwi. Vin ake timoun nan, vin ake timoun nan. Yo menm lajan tou bay direktè a. Ok, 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 nou pa bezwen vin ak lajan, vin ak kòb. Son lekòl ede pèp la n ap fè. Ok, ok. Kenbe la, kenbe la, kenbe la. Ok, how are you? Depi gen manje nan lekòl la, se pa pite pite. Oh, di direktè a, lekòl la, Men konpè a. Wi. Konbyen timoun w ap ban nou nan lekòl la? Bon, m gen 42 timoun. Gen nan yo ki mouri. Gen nan yo ki mouri. Se pa nouri. Sa vle di mwen ta 25 timoun. Si chak timoun sa yo gon ti bout sa ki vin lakay la, m byen kwè m ap deja pase pou ane a. Bon, mwen fè piti toujou plis. Pou m ban nou. Pou m ban nou. Souple, pa di m deranje nan deklarasyon non. Non, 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 paske se nou lè ka fè ti palman pou lekòl la rive pi lwen. Èske m konnen, direktè? Wi, se sa. Fò pawòl la sòti klè m ka ba w. Wi, m di w m te gen 42 timoun. Gen nan yo ki mouri kounye a m vin dedye a 25, a 25 timoun gen la kounye a. Si tou le 25 vin la nou ba yo chak yon ti bout sak diri pwen la bon. Men se pa kraze m vin kraze lekòl la. Paske m te bezwen sa. Sa w ba yo manje? 45. Frè an mwen bon Bondye montre mwen sa pou m fè. Bon, yo ka ba tou li men, e chak kilè yo ale? Bon, timoun sa yo frè an mwen depi yo jou pap se twalèt yo fè. Woy, timoun sa yo, m pa ka pran yo nan lekòl la, twalèt yo fè. Wi, wi, silvouplè. M ap ba yo founi. Lè yo vin lekòl m ap ba yo founi a twalèt akote. M ap ba yo founi, m ap ba yo founi a voye yon kote. Son bwat daypè n ap achte la. M pa ka, timoun pa ka vin lekòl. Ay, men souple, m pa voye tout, m pa voye tout, m ap voye mwatye ladan. Yo manje anpil? Wi, laverite se touve yo pa touve. Pou manje vrèman, se nou p ap gen kote pou nou sipòte yo. Ou gen tout timoun sa yo, twòp depan, menm mwen m pa ka, m pa. Bon, menm mwen tou, si nou ta pran mwen, m t ap vin lekòl tou, paske m pa twouve lamanjay la twò dri, m t ap vini tou. Fò nou panse pou granmoun yo tou. Bon. Mete 300 zan, e granmoun ni sou 300 zan. Non, m poko gen tout laj sa. Nan voye a. M poko gen laj 300 zan. Timoun 100 tan m di w m bezwen nan lekòl la. Wi, se sa. 100 tan. 200 100 tan. 100 tan. Se sa. Ok. Timoun 200 zan pa mal tou. Ok, a men, w a vin enskri. Pa gen pwoblèm, frè mwen. M ap vin ak 25 la. Sa menm, twalèt an pa gwo. Non, m ap ba yo founi. Jan m te di w la, m ap ba yo founi, w a degaje w. Lè w fin twalèt, w a rejete founi nan. W a mete daypè. M ap ba yo founi. Ok. Ok, mèsi pou jan nou panse pou lekòl la. Kouman di m make twalèt la? Ou konnen ou ka bay jete twalèt, mwen direktè vyen nan direksyon. Ou achte kaka. Wi. Men, si w di m jete twalèt la, sa vle di ki sa m ta fè la? Enben, tout moun vin enskri nan lekòl la. Vin enskri nan lekòl la pou demen ou ka tounen, ou ka yon prezidan, ou ka yon minis, ou ka yon lapolis. Frekan. Non, m p ap jete twalèt. Frekan, frekan. Mwen pou ki jete twalèt? Non, m p ap jete twalèt. Ebyen, si w di m jete twalèt, ou a di m manje twalèt tou. Si twalèt la gwo granmoun sa yo santi l ap jete twalèt. Mwen m p ap manje twalèt mwen. Mwen m ale, mwen m di w m p ap jete twalèt. Non, m panse te ka rete toutan. No, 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 no.